Bonjou, bonswa mes amours, sa k ap fèt? Kalouti nan kay la, mwen tounen back ak yon nouvo videyo pou nou. Nan videyo jodi an guys, se yon videyo vrèman trè espesyal. Paske jodi an mwen pote yon lòt videyo pou nou kote ke mwen pral, mwen te kòmanse koupe cheve m, ok, mwen te kòmanse koupe cheve yo paske mwen relanse avèk pwodui an, se mwen menm ki pou se mwen menm ki pou pwomo, ki mannequin pwodui m, ok. So se sa k fè, mwen kòmanse, mwen te kòmanse koupe cheve yo, mwen di non, fò m fè yon videyo pou m vin fin koupe l devan piblik mwen yo, devan abòne m yo, devan zanmi m yo pou nou wè kòman nou pral kòmanse ansanm avèk lwil yo, ansanm avèk cheve m pou nou monte. Ok guys? So, kòman nou ye? Mwen espere nou byen, nou anfòm, nou te byen dòmi e ke maten an mwen si ke nou leve an plèn fòm au nom du sang versé de Jésus. Ok, so nou pral kòmanse. Nou kapab wè men cheve yo. Sa se sa mwen kite pou m vin koupe devan nou yo, men yo. Ok, m te gentan kòmanse koupe tout sa. Bon, yo gentan tèlman gentan kòmanse pouse, m sezi. Epi, m pa t la, so kounye an m vini pou nou kapab ale avèk videyo a. Men cheve m pral koupe pou nou an. Men li, men longè l. Nou wè longè l? Nou wè longè li? Nou wè longè cheve yo? Ok? So, m pral koupe li devan nou. Guys, epi mwen genyen tretman m ki se lwil pèsi. Ou menm ki poko pran paw la, pase, pase vin reklame lwil pèsi paw la. Yon bon tretman k ap ede cheve w pouse, k ap fè cheve w founi, k ap bay cheve w fòs. Ou konprann, k ap bay cheve w fòs. So vin pran lwil paw la. M ap tou di nou an pasan, lwil coconut plus la ap prepare, l ap ateri trè byento. Ok. So, ann ale, nou pral kòmanse avèk cheve a. Pou n kòmanse, n ap mouye cheve a. Ok, n ap mouye cheve a. N ap mouye cheve a. Videyo sa ka yon ti jan long. Pou l pa twò long, m ap oblije tanzantan m fè yon ti. Lè m fin mouye cheve a, m ap demele l. Nou kapab wè, men li, men li, men longè cheve a m pral koupe. M ap koupe tout pou m rekòmanse a zewo. Ok guys. Epi m ap di nou sa, lè w gen cheve nan tèt ou, pa janm pè koupe cheve w. Si cheve a ba w yon ti pwoblèm ou pa renmen, pa janm pè koupe l. Ok? E dèfwa e pa tout pwodui pou mete nan tèt, nan cheve w. Gen pwodui k ap fè w byen, gen pwodui ki p ap fè w byen. Ok mes amours, so men ni. Adye, m pral koupe l. Mwen pral koupe yo, ok? Sizo sa m pral koupe cheve m nan, se pa sizo pou koupe cheve, ok? Men m pa, m pa, m te gen yon sizo m konn koupe cheve la, m pa jwenn li. Se sa k fè se avèk sa m ap koupe l. Ok? Dakò. Nou pral kòmanse koupe. N ap trase. Ok, m trase. Epi lè m fin trase, m pran sa. Epi m ap koupe nan limit kote ki genyen rasin nan. Nan limit kote cheve a, paske konnen m te gen pèmanant. M ap koupe pwent pèmanant yo. Ok. Men yo, men ni. Guys, depi w wè cheve a merite koupe, se koupe, ok? Men ni, m pral koupe nan limit kote pèmanant lan ye a, ok guys? Men ni. Men ni, ok, men ni. Ok guys, mwen preske fini. Mwen preske fin koupe. So, kounya. Mwen preske fin koupe, men ni. Mwen rete sèl branch sa pou m fini. Pa janm pè koupe cheve a lè ou wè cheve a mande koupe. Oubyen ou menm tou, si ou vle koupe. Ok, men ni. Men cheve m koupe yo. Men yo. Hello! Woo! Men tèt la kounye an. N ap rekòmanse avèk pwodui yo. Ok guys, so men tèt la. Koupe, koupe. Eh. M kontan. Kounye an, mwen genyen krèm, coconut krèm. Mwen genyen mous. Mwen genyen jèl. M pral fè tèt la bèl, ok? M ap tounen nan yon moman. Pou kòmanse, m ap mouye cheve a ankò. Lè m fin mouye, mwen fin mouye epi m pral mete, m pral mete krèm, m pral mete yon ti jèl epi m ap mete krèm nan. M pa ka fè videyo. Ok mes amours, men mwen, men mwen, men mwen. So, cheve yo poko boukle paske mwen fèk mete pwodui an ladan, li poko boukle. So, se sak fè mwen vrèman pa ka, pako ka di anyen. Men nan yon lòt videyo, n ap wè tèt la, n ap wè kijan tèt la boukle. Ok, men m fèk sot met pwodui ladan yo la, li poko boukle. So, men li gen pou l boukle. Mwen vrèman te kontan fè videyo sa pou nou guys, kote ke m t ap montre nou. Mwen koupe cheve yo. Mwen pral kòmanse avèk pòsli, lwil Kalou Hair yo. Ou menm ki poko pran lwil pa w la, sa w ap tann? Vin pran lwil pa w la, vini pou w kòmanse avèk challenge lan. Nou pral fè cheve a pouse avèk lwil lan. So, n ap kòmanse, nou pral wè konbe tan cheve a ap pran pou l pouse avèk lwil lan. Nou pral travay ansanm chak jou. Men kòm mwen menm, se vakans, m vle fè yon ti tan avèk cheve kout la. E chak tan l kòmanse pouse, petèt m ka fè yon ti koupe ankò. E m ap toujou fè videyo yo devan nou pou nou kapab wè. Ok! So, se te yon plezi pou mwen pou m te antre lakay ou jodi an. Pa bliye, bay videyo sa a yon like, konprann, share, epi kòmante pou di m kijan w twouve m, kijan w twouve videyo a. Ok mes amours, epi pa bliye abone ak chanèl la. Tanpri, ede m grandi, se nou menm mwen genyen, m pa gen lòt. Pataje ba yon zanmi w, pataje ba yon fanmi w, fè yo abone ak chanèl Kalouti a. Ok, pase yon bòn joune, ke Bondye nan syèl la beni nou. Bye bye, mèsi. Tèt la poko fini, men m vrèman kontan. Se te yon plezi pou mwen pou m antre lakay ou jodi a. So, pòte nou byen, pase yon bòn joune, a la pwochèn. Vin di m èske tèt kale a fè m byen? Èske l fè m bèl? Èske l fè m lèd? Konprann? Li fè m bèl oubyen li fè m lèd? Di m sa nan espas kòmantè a anba a. Fè m konnen si cheve kout la fè m byen oubyen èske li fè m lèd. Ok! Pòte nou byen, a la pwochèn. Se te Kalouti. Babay!